Prale nan menm rit avè w. Ou konn sa fè yo pa fè l sa w di a? Se akoz sosyete a p ap aksepte l paske yo di w ke bòbòt, vizaj bòbòt la lèd. Bòbòt la gen bèl vizaj. Se poutèt sa yo vin oblije yo pa ka fè yon chokola. E si yo t ap fè yon chokola vrèman fòm bòbòt, gen anpil moun ki pa t ap achte l. Ou konprann? A ki yo pa t ap achte l la? Paske se sa, se sa 90 pousan medam yo jis di bòbòt la li menm li lèd, bòbòt pa gen bèl vizaj. Fò nou di verite a. Lèd la. Sèl bagay. Paske e pa sèlman pou bòbòt non. E pou ni pou moun ki renmen fè e ki renmen fè ki bagay sa yo. Kanpe la. Se sa fè yo di nèf ak Jacqueline de Muraille. Bon, bon, bon. Lòt moun ki lakay li an. Didier, Didier quelque chose, m pa fin tande w non, Milionine mete w sou mute, m ka tande sa misye di a. Pale non zanmi. Oh, genlè misye se yon plezi l ap pale. Ah. Misye bay l t ap pale. Wi. Wi Milionine, ou te mèt demute tèt ou wi pou pale. Demute tèt ou, m te mute ou. Wè, tankou jan m di w la, paske fò pa bliye an jeneral, nou gon sosyete gen sètèn choz nou. Thank you. Nou plis renmen viv li an kachèt, nou pa renmen l an reyalite. Talè, talè. Desann volim nan. Èske, Desann volim nan. Reyèlman palan, tankou jan w di a vrèman vre, chokola yo ta sipoze, pa egzanp, si se mwen k ap fè sipriz avèk moun ki nan vi m nan, fò yo ta sipoze ban m chokola an fòm bòbòt. Fi a li menm, si se li k ap pote chokola bay mari l, yo ta sipoze fè l pou li an fòm berejèn. E teknoloji a kounye a, sosyete a p ap aksepte chokola yo konsa. Paske li pral, si moun nan gen yon timoun, ban m ba w egzanp. M gen moun ki nan vi m nan, m gen timoun avè l, lè l gade pou l ap lonje chokola ban mwen pou l an fòm berejèn. Timoun nan te pral di, manmi, qu'est-ce qui se passe? Non, m ap mete l nan chanm nan pou li, cheri. Apre si m ap pot youn pou timoun nan, menm spesyal, ay gen chokola timoun. Pa la, li pral pran l nan chanm nan. Ay gen de sipriz se nan chanm ou bay yo. Pa bay yo, pa tout sipriz ki bay piblik. Wi, sa se youn, men lè ou menm tou, lè ou menm ou pral lonje l bay fi a, pou fi a pral gade chokola ou pral ba li nan fòm bòbòt, jan medam zuzu sa yo, gen anpil ki pral di ou pa respekte l, si sa. Non, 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 non. Paske nou pa vrèman ke, nou ap viv nan yon monn, moun nan plis renmen lipokrizi, yo pa renmen pou vin sou yo dirèk. Kan, lè w ap, fi an jeneral, de nos jours, ke, m pa di nèg pou nèg al fè non. Ou jwenn omwen 20 a 30 pousan fanm ki plis renmen lè moun ki nan vi l la plen moun al la manti e lè sa l plis santi l gen bon mari. Lè mari a twò onèt, kounye a li di l ap doute de cheri a. Se lè l ap pral fè anpil ankèt pou l pral rechèche lè sa l pral wè oh mari l la te bon. Ane ane ap gentan pase wi. Men tandi ke nèg k ap plen moun la yo a manti a, ooh m gon oh cheri, cheri pa janm ban m manti. Cheri, cheri, cheri nan moun da pou. Se pa fè de nos jours. Bagay yo, zen an près. Konnen moun ap Ya, paske lè w pran, tankou mwen menm m ap fè ima, tankou m t ap gade yon ti bout videyo, yon dam ki an Afrik, kote moutre l ap vann chokola. La courageuse. Wi, mwen t pale wi. Epi, dam nan ap vann yon seri chokola, epi chokola yo fèt, e stil peni, tankou jan w wè medam yo ap achte fo bwa pou yo mastibe tèt yo. A vle di moun yo twouve bagay la biza, yo twouve sa etranj. Epi m di, bon, m pa ka pran videyo a, se sou Facebook mwen wè l. Se yon videyo ki ta sipoze poste tout kote. Sa w renmen an, se li pou yo ba ou. Sa w renmen an, se li pou yo ba ou. Non, non, Milodine, fon poze. Nou ap viv nan yon sosyete ki pa renmen verite. Sosyete a plis renmen lipokrizi. Se pwoblèm sa nou genyen. Mwen menm li pa, se pa de kesyon de sa w renmen an, se li ou ba. Ou ka toujou ba yon moun, kòmsi ou ka toujou chwazi, talè. Ou ka toujou chwazi, kòmsi bay yon moun ki nan vi w yon sipriz konsa, wi, kòmsi ou fè l, tankou si se, ok, ou fè l nan fòm sa w ap fè l la, si se yon fi w ap bay li, ou fè l nan fòm peni, pa nan okazyon Sen Valanten an, ou ka toujou chwazi l, ok, jis pou plezante, pou fè kè moun nan. Kado y ap ba ou, cheri. Sa yo ba ou, ou sipoze pran. Kado y ap ba ou. Bon, bonswa.